Byenvini sou Titimbo Podcast, non pa m se Steve Isidore. And jodi a, mwen vle pale jan ou ka amelyore nenpòt nan relasyon w. So, sa vle di relasyon avèk madanm ou, zanmi w, menm avèk moun ou travay, ou ka amelyore relasyon sa yo. Si ke ou s on moun, ou ka wè moun kòmanse evite w, yo mete yon ti distans, yo pa vrèman reponn telefòn ou, yo pa pase tan avè w menm jan, gon rezon pou sa. And rezon ke sa ka fèt, se paske lè moun nan nan entèraksyon avè w, lè l kite entèraksyon an, li pa santi l pozitif, li pa kontan, kè l pa kontan. So, sa vle di gon bagay ke ou ka ap fè, menm si w pa okouran de li, ki ka fè moun nan pa kontan. So, fò ke ou ta mande tèt ou, èske ou konn kritike moun? Èske ou konn jije moun? Oubyen èske toujou ap dirije moun? Si ke sa se ou menm, ou ta renmen fè bagay yo pi byen, gen de twa bagay ke ou ka fè. Premye bagay ke ou ka fè, ou ka reflechi sou chak fwa ou fè yon entèraksyon avèk yon moun, apre interaction nan, pou mande tèt ou, kijan ke mwen fè moun sa a santi l? Lè fini pou w ka panse de mo ou te itilize, sa ou ka di avèk jan moun nan resevwa l. On lòt bagay ou ka fè tou, se ke ou ka jis mande on moun ki ka nan bon kalite, ke ou wè pa vrèman frekante w ankò, ou ka di, poukisa nou pa pase menm kantite tan nou te konn pase? Poukisa nou pa pale menm jan an? M konnen l ka difisil pou w fè, paske w se Ayisyen, e li ka difisil pou moun nan onèt pou ou, avèk ou, paske moun nan se Ayisyen li ye tou. Men si nou pa kòmanse kite de twa mès sa yo pou nou ka eseye evolye, l ap vrèman difisil pou nou menm kòm yon kominote pou nou ka fè pwogrè. Dènye bagay ke ou ka fè tou, se ke ou ka vrèman enterese nan moun menm jan ou enterese avèk ajenda pa w. Paske anpil fwa, lè n ap boule a youn a lòt, anpil moun se sa y ap regle an, se sa ki enpòtan pou yo. Men se pa yon bon jan pou viv lavi w. So, de twa ti konsèy mwen bay jodi a, se pa teknik oubyen zouti m ap ba ou pou jere moun. M ap ba w teknik a zouti pou ou menm ou ka vin on pi bon moun. Paske l ta nan avantaj ou pou on pi bon moun jodi a ke w te ye de yè. On lòt bagay m ta renmen kite w konnen tou, se ke si w ke ou s on moun, ou toujou ap resevwa, ou toujou ap pran nan men moun, w ap toujou nan bezwen. Paske sa k genyen pou l bay lan, toujou genyen pou l bay, and se li menm k ap fatige boule avè w. So, si se premye fwa ou wè Titimbo Podcast, m ap ankouraje w pou al sou YouTube pou subscribe, pou kòmanse avèk Titimbo Podcast 001, lè fini pou w gade yo nan 001, 002, nan sequence konsa. Si w aprann yon bagay nan videyo sa, si w renmen l, ou mèt peze ti bouton like la pou mwen. Si w konn yon moun ki ka itilize mesaj sa, oubyen ki bezwen mesaj sa, ou mèt pataje l. Mèsi, pase yon bon jounen.